chanje lavi. Yo MG. MG man. Ok frè. Aprè lè w ap fè si, fin ba lè w apa. Sa w fè makak. Kilè w fè makak? Fin bay sa monchè. Depi lè bagay la fin pase depi lontan w konsi w ap fè men m ap rele w m pa ka jwenn. Fanm nan kite m ap mal pase monchè. Monchè, m pa konn Sa m di w la menm. Bagay fin pase menm. Bagay pou n nan kont menm. Moun nan kite djòb. Ou ka jwenn yon lòt fanm sa pou di. Se sa m Defo l ye pou ou. Ah! Defo pou ou e pa mèt t al vòlè menm. Defo l kite sa pou ou. Oh! Ki la frè? La menm si di ou. Mesye konn kisa ki kenbe nou la mesye? Nou pa konnen non. Yo konnen Dodo sa. Nou pa sa l ye. Konnen sa l ti ap anba nou konnen. Yeah, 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 konn manzè, konn manzè al konnen. Nou renmen manzè anpil wi mesye. Oh, renmen anpil. Bann vye ado mesye, renmen sa yo. Bon, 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 bon. Kòman bann vye ado? Mesye poko renmen avè l mesye. Ah, ou poko renmen avè l? Renmen avè l epi w vin eksplike m renmen l. Sa vle di ou renmen l? Wi, m renmen l. Men sa k pase, koze a manzè ba santiman pa kache menm. Depi w renmen yon moun, ou oblije di l sa pou l pa twò ta menm. Ah, ou konnen nèg pa konn koze. Tout sa m di manzè, anyen pa janm mache. Oh, tèt chaje. Yo, tout sa w fè pou fanm nan, anyen pa janm mache. Ba l vag men. Alèz, monchè. Vag, give up, zanmi m. Se men, sa w bezwen menm? Bezwen pou nou ede m, mesye. Ede w kòman menm? Koze a manzè pou ou, jis ba l pawòl. Wi, baz. Yo, baz. Ban m di w yon bagay. Ay, misye, di misye. Wè, nou etidye pou sa. Wè, tout nèg wè gen fanm nan vil la. Se nou ki ba yo. N al lekòl pou sa, n al lekòl pou sa. Paran nou depanse chè voye nou lekòl aprann koze a fanm pou nèg yo. Ya, e vre, mesye. Yeah, wè, men fòk nou jere nou kolòn, ba yo pa izi, men. Wi, paske e konsa nou fè bagay yo. Yeah, ba yo pa izi, frè. E tout sa n ap fè pou moun, epi pou yo peye nou, mesye. Oh, sa mesye ap di la? E mwen ki te fè w pa konn koze, men. Tout sa nou pral di fanm nan la, frè. E peye nou peye aprann yo wi, men. Misye panse se yon bagay ki fasil wi, koze a fanm pa fasil non. Yo, bon, si koze a fanm te fasil, fanm nan ta renmen avè w deja. Mwen pito ba w yon dikte. Yon dikte. Epi nou ka ba w diplòm apre wi. Ay, mesye, zanmi m nou ye, si nou kapab ede m. Ede m, mesye, tout bagay pa peye pou peye nou, mesye. Nou di deja, baz, bagay yo pa fèt konsa menm. Konsa. Ou pa konn depi lontan, ou pa konn tande tout granmoun ap di w, sa w aprann e sou li pou viv. Enben, paran nou peye kòb pou nou aprann koze. E sou li pou nou viv, monchè, si w pa gen kòb, ou pa gen fanm. Lè n fin koze avè l pou feblès pran nou, sa n pral manje? Mesye, donk, m tèlman vle gen fanm, mesye, m ap ba l tout sa k sou mwen nèt. E sa, ou deja te di alè a, e? Ba la sou ou, sa w ap fè? Ou pa bezwen ti malèt sa. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ti malèt sa, Gen bagay ladan l. Ti, ti. Ou pa bezwen ti malèt ou a. Baby, kite m pale. Sèl sa m anvi di w se lage l sou mwen. Baby, kite m pale. Sèl sa m anvi di w se striptiz pou mwen. Di mwen kòman w fre konsa, fre konsa. Baby, eksplike m kòman w fè fre konsa. Ti koulè m anba, yon bèl bout anba. Baby, se ou sèl ki fè mwen santi m konsa. Baby, kite m vit, vit, lè m Bonswa, mesye. Bonswa. Manman! Gato dash. Se ke misye gen gou. Chè, ou gen gou. Si, si. Se pa pou pwès nèg bann li menm non, frè. Gadon koulè fanm Michel te gen. Toulèka, misye, premye nèg bann li klere konsa. Ok, m ap tann fanm mwen. Poze monchè, poze. M konn se nèg Latibonit yo k al manje nou pou kòb sa. Ok, kòb mwen nan men nou. Paske kòb la nan men nou ankò, nou ap Yo, ann ale, ann ale, ann ale. N ap pran fanm. Tann nou la, tann nou la. Ok, m ap tann fanm mwen nan men nou, mesye. Kòb mwen nan men nou, mesye. Yo, m pa pral koze pou nèg non. Si m bezwen fanm pou tèt mwen, m pa janm pale de bèl fanm sa m wè la, mare konsa, pa gen nan men. Se sa m ap di Pidji. Gwosè bout pye nèg sa, gwo zago sa, l al nan ti soulye konsa. E zong pye l li pa bezwen. Mache fanm nan. Manman, se kwaze pye wi. Manman. Sa cheri. Bonswa. Mwen byen, e ou menm? Anfòm? So, menm si w konnen m ap fin anba la, m pran men tou. Yeah, talè, men fò pase nan zòn nan la. Non, e nan zòn nan m abite, m toujou pase nan zòn nan. Yo, konnen nou prese fè fè abitye, kòm si w wè patnè sa kanpe anba. Gwo soulye sa lòt la. Ok, mesye a chemiz ble an. Yeah, yeah, misye zanmi w, bagay sa yo. Non. Avan yè m ap sot nan kou, li te kenbe m nan pale anpil. Nou rankontre se blag lougawou san nan sèlman. Si misye pa t zanmi w, li pa t ka di tout bagay sa yo. Zanmi m, non li pa zanmi m. Blag lougawou nou bay. Sa fè mal. M ap eksplike misye lè w fin pase sa. Toujou bèl, toujou anfòm. Misye di èske m pa wè nan zye l. Chak fwa pou m ba l Konn sa k pi mal la? Misye di w se yon vye bagay li ye. Yon vye bagay li ye, yo jete sa. Se avè w sanble. Pa bon menm. Talè mesye, talè. Mesye gwo soulye sa, vrèman, li pa ta ka wè nan je. Li pa ta ka wè nan je. Li pa ta ka wè nan je. Gade gwosè soulye. Bon, m di w, pa panse jis pou n gade sou lapawòl, avanse lwen. Sou al mande misye. Al mande misye. Ou mèt ale mande l di, MJ epi Pidji. Ebyen, ok, mèsi anpil, mèsi. Dakò. Nèg yo bon fanm nan bon mwen mesye. Ah, m bay kòb mwen pou granmesi la nan. Yo ban m fanm nan, fanm nan ap vini wi. Bonsoir. Bonsoir chérie. Anfòm? Anfòm byen, ou menm? Byen. Èske tout sa mesye yo t ap di anwo an la ansanm avè m nan, èske w di yo vre? Wi. Se nan kè m sa sòti. Se moun voye yo di pawòl la. Ou si? Oh wi.